Mwen gen yon jèn enfliyansè ke mwen swiv e mwen renmen tande l. Epi mwen di, fò m pataje sa l fè avèk yon zanmi m. Zanmi m nan di m non, bagay sa tèlman enteresan. Li di m tradui l epi pataje l avèk plis moun. Kisa l ye? Lè nou konsidere ke nan lavi a, menm lè pa gen pèsonn ki gen tout bagay, men omwen chak moun gen yon bagay, m di se deja yon bagay ke w ka konte. E ou konnen nou vin swiv ke yon bagay ke ou bay atansyon w, otomatikman ou ba l enèji w. Gen anpil difikilte, gen anpil pwoblèm, se sa k pa manke. Nou tout chaje avèk rezon pou n ta plenyen, pou n ta ap lamante nou tout tan. E se sa m vin pwopoze nou pou mwad jen an. M ta renmen nou pran defi sa a, se challenge lan. Mwad jen, nou p ap plenyen pou anyen. Anyen! Kèlkeswa kote w ye sou bout tè a, gon sitiyasyon k ap pase sètènman ki rive sou ou on fason oubyen on lòt. Menm si l pa touche w dirèkteman, li touche on pwòch ou, li touche on moun ou renmen, on zanmi. Oke? E ou menm nan pwòp vi pa w, nan woutin ou, chaje a bagay ki kontraryan, chaje a bagay ki deranjan, chaje a bagay ki fristran. Men s on chwa li ye. Menm lè ou pran telefòn ou, kamera a, ou pral fè yon foto, ou gen chwa ant vire objektif lan, mete l sou ou, ou fè foto pa w, oubyen pran foto sa k anfas ou a. Donk se menm jan an tou, kamera lavi w, ou kapab fikse objektif la pou w di w konnen, m ap fikse l sou sa a e m p ap pran sa a. Èske m vle fè sèlfi oubyen èske m vle pran imaj sa k toutotou de mwen menm? Ou ka fè sa avèk lavi w tou menm jan an. Ou ka deside. Olye ke w ap plenyen, paske kòm nou konnen plenyen pa janm rezoud anyen, ann konsantre enèji n pito nan chèche solisyon. Nou pa gen pouvwa an reyalite sou sa k ap pase, men kòm nou konnen nou toujou gen pouvwa sou kòman n ap reyaji, kòman n ap abòde l, kòman n ap kite l rive sou nou e ki enpak nou ka pran nan sa k rive nou an, ki leson nou ka tire de sa k rive nou an. Donk se sa n ap fè pou mwad jen sa a. Mwen menm mwen deja kòmanse, m veye kò m wi paske gen anpil bagay. Li fè cho, ou sòti sanzatann lapli vini, lè w ap eseye met yon ti rad ou renmen ou wè w pran pwa, oubyen ou wè w ap megri, oubyen kò w pa bon, sante, gen ekip pwoblèm. Nou pa menm bezwen pale de pwoblèm sosyal, de chèf deta k ap boulvèse tout latè. Ey! Nou pa toujou ka fè anyen kont sa. Men n ap chwazi pou n pa plenyen. Pa bliye, challenge mwad jen an, nou p ap plenyen. Oke? Mwad jen, nou p ap plenyen. Si yon moun vin bò kote w, epi w wè se sou bit plenyen li ye, di l, ey, gon challenge. Olye n plenyen, n ap gade pito ki solisyon nou ka jwenn, n ap gade pito ki jan n ka konsantre enèji n pou n kapab, si n pa ka sòti nan sa n ye a, men pou n kapab jwenn yon fason pou nou kontoune, paske alafendèfen, se nou ki pou ganyan alafendèfen, se nou k pou byen sòti. Nou p ap kite evenman yo, nou p ap kite sitiyasyon yo fè nou pèdi bon sans nou, fè nou pèdi chèlbè nou, oke? Men pou n fè sa, fò n kòmanse jere langaj nou, fò n kòmanse jere ki pawòl k ap sot nan bouch nou. Nou p ap gen pawòl de plenyen. N ap gen pawòl pozitif, n ap gen pawòl kouraj, n ap gen pawòl youn ede lòt, youn sipòte lòt. Pou mwad jen an, kisa challenge lan ye? Nou p ap plenyen. Oke? Ann fè l, nou ka fè l.